si Natcom ap ogmante avantaj yo, n ap toujou di se yon bon bagay li ye pou tout kominote ayisyèn nan e ke pou kominote entènasyonal la tou, paske sa Natcom ap fè a, se yon egzanp li ye pou tout piblik la an jeneral epi pou tout antrepriz yo ta fè menm jan an tou, pou yo ta omwen nan jan bagay yo vin ye a, pou bese lavi chè a, paske otan ke l ap bese l, e m panse ke l ap jwenn plis avantaj, gen plis moun ki prale vè Natcom tou, e ke sa ap bay Natcom yon notoryete an plis, e ke nou swete ke tout lòt biznis yo fè menm jan an, piblik la plis posiblite, pou bay piblik la plis mwayen pou l ka fè sa l gen pou l fè a, paske m panse ke Natcom, sa l ap fè a, se yon bon bagay li ye pou piblik la an jeneral. Non sèlman li se yon desizyon ekonomik ki bon pou piblik la, li bon pou Natcom tou, paske lè ou gen yon santim sou kont ou pa konn ki moun ou sove lè ou ka jwenn santim nan pou w ka rele yon moun. Ou pa konn kiyès w ap sove lè moun nan te gen yon difikilte kèlkonk, ou wè se santim nan ke l te genyen e ke l ka fè yon apèl oubyen l ka plase yon apèl. E m panse ke fò tout konpayi ki nan peyi a panse ke santim nan ka enpòtan pou yon moun e santim nan ka sove lavi yon moun, m panse se yon bon bagay e m panse se yon bagay pou yo mete an valè e m panse ke tout konpayi yo sipoze konprann sa tou paske yon santim ka sove lavi. M panse se yon trè bòn inisyativ Natcom pran lè l deside bese pri yo paske nou konnen gen anpil moun menm si yo gen telefòn nan tankou gen de plan entènèt yo p ap ka fè. M panse chak moun gon plan yo ka fè. M panse si Natcom panse pou l bese pri yo, m panse l ap pi bon pou nou paske nou panse e pa tout moun ki gen menm mwayen ekonomik. So, m panse se yon trè bòn inisyativ Natcom pran. Bon, m panse se yon trè bòn desizyon, sitou pou moun ki gen mennaj yo. Pa egzanp, tankou mwen menm, se leswa m pale a mennaj mwen. Tankou nou konn dòmi nan telefòn, nou gon pakèt ti pawòl n ap pale. M panse n ap gen plis tan pou nou pale plis. M panse fò Natcom toujou panse a jan de inisyativ sa yo, paske pou jan peyi a ye a, nou konnen mwayen ekonomik yo tèlman difisil, m panse lè yon konpayi tankou Natcom ap panse pou pèp la konsa, m panse se yon trè bòn inisyativ, m panse pou yo toujou panse konsa pou pèp la. M panse se yon trè, trè bòn inisyativ paske si nan kad konsèp ekonomik ki gen la kounye a, nan resesyon ekonomik, pèp la pa gen kòb, donk pri kominikasyon pa rapò a konpetisyon ki genyen la, si Natcom ka bese pri yo, m panse ke l trè bon pou pèp la. Sa se ankò mye, paske konparativman a zòt, jan m wè pri yo ye la, si Natcom kite kèlke santim, bon, sa moun pral pale nèt. E lè moun gen ijans tou, e moun ka pale, sitou moun ki bezwen fè apèl an ijans yo, oubyen moun ki bezwen pale plis yo, sètadi moun, sitou pou koup yo, koup amoure yo, moun ki bezwen pale tout tan. Donk, m panse ke sa ap trè bon pou pèp la. Pa rapò a konpetisyon, konpetitivite, m panse ke mwen menm, m renmen pale anpil, m se yon moun ki lè m ap pale a mennaj mwen, m poko janm fin pale. Ann toujou kenbe Natcom, paske pou lenstan la, se li ki meyè. E m panse ke konparativman a tout sa l ap fè yo, donk li k ap toujou rete the best. Etan yon kliyan Natcom ki de longue date, ni o nivo sinyal, ni o nivo pèsonèl, mwen estime se yon desizyon ki vrè, ki trè enteresant e ki trè louwab. Se trè byen e n ap swete li kontinye konsa paske de jou an jou, mache a ap desann, pri mache a ap desann, fòk li ale avèk pri mache a tou pou jis pou l fè, pou l satisfè bokou plis moun, a kòmanse pa mwen menm, paske m byen renmen Natcom, li ban m anpil avantaj. Men, pa gen anyen de plis a konprann, se klè, se pafè. Donk se bravo Natcom, e n ap espere ke tout moun te ka fè menm jan avèk Natcom, lè sa peyi a ap avanse pli lwen.